Menm lè l gen mouchwa, ba l mwen monte mwen menm. N ap desann mouchwa. Monchè, mwen wè w sa avèk. Konsa pou m kite w la, ou konnen, sa m jere, m ap jere w, ou konprann sa m di w la? Jan w di nèg sa jalou sa, pitit, kòman w fè jere ti menaj la? Ou pa konn sa? M tèlman jere misye. Mwen ansent, pitit la e pou li li ye. Hey! On moun ki fè foto, gen yon moun ki fè foto menm wi. Ah, monchè, m pa, wè, m vrèman fache la menm. Bon, m te vle jere w, monchè. Ou te vle jere m, se te konsa, w ap pede mache frite, monchè, tout kote ou menm, monchè. Ah, monchè, pa ret sou mwen, monchè. Bòs, bòs, sa w ap di la, sa w ap di la. Bon, si se te ou tou, ou te jwenn pou te kraze, pa t ap kraze. Sa w ap vin di la menm? Wi, se mwen ki ta kraze. Si w pa bon nan kou sa menm, di m pou m jere w yon lòt kou menm, sa w panse? Ah, pou m al pran yon lòt kale sou ankò, si m pa pèdi yon dan e chans wi. Ah, monchè. Yo. Mèsi bokou, papa. Mèsi. Enben, anyen pa cho men ou p ap tande, men m te ka jere w yon lòt moun. Ah, m pa nan tande la menm. Bon, m pase pa chita. Oh, men pase m pase la m wè w la, e men. Sa vle di w. E mwen sa m ta fè w la, papa? Kounye a w fache la menm. Ki lè m pa Pa t souflèt m pran non. M di w si yon dan pa rache e chans. Enben frè, anyen pa cho men, anyen pa cho. M pa rete ap pale avè w. M t ap chèche ede w, ou pa konprann sa. Ah, m panse pa ret sou ou monchè. Anyen pa cho non men. Ah men m pa ret sou ou, m ale men. M deja nève deja men. Enben bòs men. M pa nan koro ankò non men, m ale. Enben, anyen cho. M te gentan konnen m pa gen zanmi bòs. Men sèl medam yo k zanmi m bò isi a wi frè. Ok papa, ok. Yo, sa pase men? Sa w fè patizan? Poze men. Tout bagay anfòm men? Tout bagay anfòm wi apa. Ya, trankil wi la. W ap mache nan zòn nan la men? Ya men. Monchè m gon bagay pou m di w la men, yon bagay sekrè men. Sa l ye la menm? Monchè m bezwen, m gen 2 zam la men, ou pa Alen m bezwen bòdè men. Sa w fè Alen menm? Ou gen 2 zam, sa w pral fè avè yo? Ya men, m bezwen frape misye men, paske misye fè yon dezòd men. Ti a pa bon, nèg la pa pran fanm ou menm. Nèg la e jèn jan li met deyò, jan nèg la met jèn jan deyò a. Nou ka met jèn jan nou deyò tou pou n pran fanm yo tou menn. Nèg la e pa maji l fè non menn. Monchè, mwen pa la pou lapè a non papa. Ah ben, si w pa la pou lapè a, mwen, m pa la pou tire a tou non papa. Mwen, m ka la pou bay yon leson, men m pa la pou tire a non. Monchè, mwen e John m bezwen la menn. Depi m jwenn avèk John menn, fè John fè tout bagay yo, jis m ap lage misye menn. Ah ben, degaje w tcheke John non. Paske mwen Ou konn sa k fè ou pa aksepte a menn? Sa k fè sa? Paske misye poko pran madanm ou. Eh men lè l pran madanm mwen, m pa la pou tire. M pa la pou tire a, m la pou lapè. Ok. Ah. Yo, sa k gen la brother? Ah, nou la, menm poze la, Bon bagay wi la. Ah, nou la. Nou kwaze nou, m wè figi a fennen. Ah, kòm si w te konnen. Sa k pase menm? Ah, nèg yo bay pou avè mwen. Sa vle di m nan, m tonbe daplon wi menn. Chè, m te pale w menn, m te pale w. M te di w nèg sa yo pa nèg pou pran pa avè yo. Nèg sa yo fòkè yo ye. Ou konprann? Yeah, men nou te gen rezon, papa, men. Wè, ale yon nimewo ti fanm, papa, m konnen, m pral rankontre ti fanm. Oh, oh! Epi tou se nan mera m pran, wi. Sa w te di nan, se egzakteman sa, papa. Se ban m kou, wi. E vre? Bon, m di w, monchè. Tèt chaje! Mwen menm sa k fè wè mwen menm, m te gentan di w mwen menm m pa bezwen nèg ban m fanm. Ou konprann? Ou te gen rezon, men. Genlè m ap tounen nan baz, papa. E vre? Ah, m tounen nan baz la, men. Tankou pou mwen menm, mwen menm, m gentan kite baz. M pa gen anyen nan baz non, m pa gen anyen a nèg nan baz yo non. Men, m pa pou kite baz, paske m gen yon ti fanm tou nèf, fò m jere l. Ah, papa veye zo, papa. Avèk ale, nèg sa, se pa nèg ki nan grenden non, papa. Antouka, gong mwen toujou sou mwen, mwen menm. Ah, men, ok, patnè m. M ta swete tout bagay kòrèk, men. Enben, antouka, papa, Reziye w patnè. Ah, ok patnè, m lage men. Enben, pa cho, pa cho bòdè, mwen m lage tou wi patnè. Yeah. Avan m pran pòz mwen m byen fache sou mesye a pou sa l te fè a. M pa t tou kenbe l la m bon bon sèvis. W al travay ou off ou ta byen bon bon sèvis, bon w pa jwenn moun nan e m mete m byen fache sou li la pou sa l te fè a. Ou kwè si m ta rele l m pa ta jwenn li. Ah, m al eseye chita m rele l, petèt si l pa ta di. Alo? Ya, alo? Bonswa. Oh cheri, sa k ap fèt? Ou pa fache ankò? Ki mirak ou rele? Non, pa gen pwoblèm, pa gen danje. Sa pase, nou kite sa nan pase. Kounye a n ap avanse pi devan. Sa w panse? Ou panse nou ka wè demen si Dye ve? M ap byen prepare m pou ou, wi, e m ap jere tout bagay. Non, pa gen pwoblèm. M ta renmen jwenn yon bon sèvis nan men w la demen si Dye ve, wi. Mwen, m toujou bay bon sèvis. Bon sèvis m toujou bay. M gen lontan m ap travay pou sa, m ap mache chache w. Sa m pral fè, m pral voye adrès mwen ba ou. Ou vle vin kote m oubyen ou vle m al kote w pito? Non, nenpòt jan pa gen pwoblèm. De tout fason, m ap voye adrès mwen ba ou epi w a di m kisa k ap posib. Si se ou k ap vini, si se mwen k pou ale, paske se sèvis la m bezwen. Pa gen pwoblèm. N a pale, tande, n a pale. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Enben oke, babay. Hi. M anfòm, kòman w ye? A Joe m t ap pale la, kisa k ap fèt la? Oh, ok. Tout bagay anfòm. Sa gen atis. Oh, sa gen la frè? Poze men, kòman bagay yo ye? Mwen poze, mwen bagay deja. M pa wè w menm. Relax, m atè a plat. Poze, m ap veye anba, m ap veye anwo. Chaje men. Monchè, m bezwen w papa. Wi. Monchè, Alen menm, m bezwen vide misye atè blòdè paske misye ban m twòp pwoblèm nan zòn nan. Kilè w vle fè sa la menm? Monchè, Ann mache, ann mache. M panse depi jodi a la patnè, si tankou te ou te abò la, m pa t ap gen pwoblèm. Oh, bon bagay mwen tou nan machin mwen la. Se vre? Sa k genyen? Sa w ap fè? M ap wè sa kòman m ka jere bagay yo, paske misye bay twòp pwoblèm nan zòn nan, misye pa kite m anpil menm. Depi lè misye vin nan zòn nan, m pa ka jwenn yon ti fanm menm non. Kisa w di? Mwen menm m fèk jwenn yon ti grenn. Se vre? Konprann mwen depi m tande nouvèl misye, mwen menm m tou la, depi m tande nouvèl misye vle pwoche bò l, misye ap pran bal wi papa. Monchè men m ta swete papa pou misye pa pase bò kote l. Si misye pase bò kote l, m poko fèk jwenn li a patnè la. Misye depi misye ap lage l atè. Misye ap pran bal. Misye pap gentan pase bò kote l paske n ap fè tèt misye deja monchè. Oh vrèman. Paske n ap bat nan si n ka lage misye atè. Wi, n ap gentan lage misye atè paske misye bay twòp pwoblèm nan zòn nan. Paske m tande pale de misye men. Ou pa sou mwen ankò. Monchè, ou konnen dèfwa travay, bagay sa, ou manke ti tan. Ok, ok. Ou konnen ke m pap janm pa renmen w. Ok. M pap janm lage w tou. Ou konprann? Mwen priye m ap priye Bondye kilè pou misye bay vag, menm pou m pase menm pou m pran. Tout bon? Ou konprann? Yeah. Chak lè w di sa, ou fè kè m bat fò. Ou konprann, bagay yo pa ka fèt konsa. Se kriye sa menm sa fè nèg kriye. Non, mwen menm m poko ka kriye. Misye ap gentan mouri anvan m kriye. Genlè lè misye fin mouri, lè sa m ap kriye pou misye k mouri. Ou konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap pale. Ede m chache misye. Yeah, n ap fè travay la. Enben ok, brother. Kè m ouvè de bò. Tout bon. Pou antre la. Ban m wè. Ah, wè, ou wè sa, ou wè sa. Cheri, sa, mwen pa, ou konnen m pa vle w nan pwoblèm. M p ap rete, m pa ka rete vre. M te kontan wè w wi. Toujou rele m, cheri. Mwen ban m ti apèl mwen tanzantan. Ah, e ou k pa rele m. Men cheri, se yon fwa ou prale, cheri. Oh, oh, an pasan, m bezwen w wi, boo. Men fòk nou pran yon bon ti tan pou nou chita, pou nou pale. Se vre, cheri. Pa fè kè m sote, non. Non. M panse ou ka di nou pral n ap kite bagay sa yo. Oh non, m panse sa m ap di w la kè w ap kontan. E wi? Depi w di m kè m ap kontan, men kilè w ap gen tan pou m ta wè l? Kilè m ta panse nan semèn nan. Nan semèn nan? Wi, se nenpòt lè w bezwen m ap jwenn ou. Ou wè? Ok. Ou dakò cheri? Aprè? Pa gen pwoblèm. Ok. Bye. Ok cheri. Cheri, kote w sot la? Ah, ou konnen, m sot fè yon ti mache. Ou konnen timoun nan nan vant mwen, m sipoze fè yon ti mache pou sante a ka nòmal. Men ou konnen ou ansent cheri, ti bagay kout sa ba yo pran lari avè l. Wi, ou konnen fèk ansent. M ap jere sa, lè vant lan kòmanse pi ba. Li pako sere m, li pa ban m pwoblèm nan. Men ok, next time, m pa renmen pou mete sa pa la non. Ebyen ok. Hey, gade yon moun, gade yon moun, gade yon moun. Sa k gen la madanm? Sa k gen la pitit? Oh oh, sa w fè la? On moun m ap rete tann la k ap vin chache m wi. M te vin fè yon bagay la devan la nan biwo a. E ma ou? Wi. Oh, bonswa. Cheri se zanmi m depi lontan wi. Tout bagay ok? Tout bagay ok. Tèt chaje pitit. Kòman ye sè m? Nou la madanm, nou la pitit, ou konnen nou la, nou poze, n ap lite. Cheri, ou mèt al lakay, m ap fè yon ti pale avèk zanmi m nan ok. Nou gen lontan nou pa wè, n ap fè yon ti koze la. Ebyen ok, m kontan rekonèt ou wi. Pa twò rete. Ok amou, m p ap rete. Dakò. Sa w fè menm madanm? Anyen menm pitit, nou la, nou poze, n ap travay, poze. Bon ki lè w pou vin bò isi a menm? Oh, m pral nan kenenpòt 2 semèn wi. M pral nan kenenpòt 2 semèn menm pa sòti. Yon zanmi k mennen m vin regle yon bagay la, konn al te gon bagay li pral peye devan an, m rete la m ap rete tann li. E Bondye k fè m te rete la m t ap rete tann li, men nou tou kwaze. Sa fè byen pitit, sa w gen yon bèl konsa. Ah, ou konnen gras Bondye. Sè m nan, Son mennaj m gen bò isi a la, m fèk gon nèg bò isi a la, m pa ka rete lwen nèg sa. Ou konnen m, ou konnen m. M pa ka rete lwen nèg sa, pitit m oblije m move bò isi a la. Men, demen si Dye vle m pral byen pase, m pral fè kè m kontan, ou konprann? Epi demen si Dye vle m ap planifye. Bon m gade, m ka rele w aswè oubyen demen si Dye vle, sa depan de kilè m disponib pou nou pale plis sou sa pou n planifye, pitit. Sa se yon long istwa. Bagay malè, ou pral kouche atè pou ri. Lè m ba w zen sa, pitit, kisa nèg sa fè m? Bon, m ka ba w zen an kounya la. Men demen si Dye vle kè m ap kontan, m pral byen pase, m ap rele w pou m ba w zen an. M gen nimewo w kounya la, m ap rele w. Kòm mari a te di w pa tèlman rete pitit, m p ap kenbe w paske mesye sa, jan w t ap di m li jalou a. Ale non sè m nan cheri. De tout fason, m kontan wè w madanm. N a pale tande. Enben oke madanm cheri, dakò. Yo baz. Sa k ap fèt la brother? Sa k ap fèt la men? M poze. M la gade wi. Avan m pa wè w. Relax, m poze. M wè w lage m monchè. Pa lage, m poze. N ap veye anwo, n ap veye anba. Beton an glise? Wi. Sa ye wi. Sa k gen menm? Monchè, ou konnen depi patnè pa m ou yo, m pa ka pa di w sa. Monchè, m ap di w yon bagay, m pa konnen, kòmsi m konn ki, m konn ki moun ou ye. Monchè, jan Alain ap fè bagay yo menm, monchè, m ap chèche, mwen avèk Franslè, m ap chache de mwayen pou nou kraze misye menm. Paske jan bagay yo ap fèt yo, m pa renmen bagay yo menm. Sa k pase menm? Non monchè, depi misye vini menm, gon ti dam m t ap pale avè l, fanm sa fè m yon sèl wont menm. Monchè, tande m di w, tande m di w. Misye se yon nèg m ap chèche lontan tou. Paske mwen m se yon nèg, m ap veye misye tou. Ok. Ou konprann? M te gentan konn bagay la deja, m poze, m pa t vle pale, ou konnen. Djòl nèg yo cho. Ou konprann? Men kounya kòm ou vin di m sa, m asire m, ou konprann, mwen menm ou menm Franslè, n ap pete mouda misye kanmenm. Ah, monchè, m ap pran l anvan wi. Bon, m pa konnen, mwen antoulèka mwen menm, m konnen m ap pete mouda misye kanmenm. Paske jan bagay yo ap fèt la, m prese konnen se te yon mouchwa misye gen sa misye gen. Pa gen youn nan medam yo k vle pale avèk yon nèg ki ka Menm ke l gen mouchwa, ba l mwen monte mwen menm. Ah, men sa ye wi. N ap desann mouchwa a. Monchè, mwen bon pou sa men. Avè nou m ap mache men. Shit. Depi w mal kanpe, plen mouda. Epi, ou konnen dènye bagay m ap di w ankò, ou wè sa n ap fè a. Depi se yon nèg ki kont nou, l ap pase. Nèg sa pase deja. L ap pase. Deja, l gentan pase. Paske gen nèg m konnen k kont nou. Non, nèg la gentan pase. Nèg la gentan pase. Ebyen, ok, baz. Men, kòm nou di, men semèn nan p ap fini, fò n plen mouda misye kanmenm. Non, m ap pran misye men. N ap pran. Antouka, patnè, kenbe la. M ap rele Franslè tou men. Yeah, ok. Pa gen danje bro. Alright. Yeah. Se. Gad yon lavi mesye. Kounye a gad kòman m rete pou kò m menn. Yon baz te byen solid menn, byen fonde menn. Tout nèg yo rete yo kraze kite baz la menn. Kounye a menm m rete pou kò m menn. Fransè menm wè m li di m li la e pou kraze l la pou l kraze. Mwen menm, m pa la pou kraze avè m. So, yo lage m nan kouri la nèt wi menn. Pase mwen m ap oblije rete pou kò m. Se nèg yo kraze baz la menn. On chans wi m pran konsa m rele w m di w vin jwenn avè m sou plas la la paske jan w t ap di m nèg sa jalou sa mwen m panse w pa t ap vini wi. M t ap vini w konnen e fi nou n ap fè nenpòt mwayen posib pou nou pati. E sa m konnen. Kounya kote w kite mesye a la menm? Li pa la li soti? Non li poko vin sot travay. Ah se sa paske jan w di m nèg sa jalou sa. Bon kouman w te ka jwenn nèg jalou sa la menm? Ah sè m m jwenn yon solisyon. M ap degaje m trè byen. M ap degaje m trè trè byen. Ou konn kòman bagay yo ye deja. Nou distrè nou. Bon nou tèlman distrè nou. Bon gen bagay m poko ka pale. Sa w rete menm? Ah Pa menm sa machè, kounya ou konnen se ou menm tan paw la yon ti tan tou kontwole l talè wap kouri, kòmanse banm pawòl la cheri lèm fini mwen ma rakonte w, ma rakonte w pitit sak pase. Bon sèm, anpil tan nou pa pale, m tèlman gen koze pou m ta di w m pa konn ki kote pou m kòmanse. Ah, kòmanse nan kòmansman pitit, kòmanse nan kòmansman pawòl la. Ou sonje m tap di w pou w te ede m bagay sa yo, pou m te ka sòti kò m nan sa m ye a, bon m pa fin di m bon nèt non paske ou konnen lè w wè moun ou pa konn tout bagay yo kòman yo ye, kòman sa prale. Men, m pran yon liy, bon m pa konn si l bon, m pa konn si l pa bon, Bondye k konnen. Antoulèka m ap swiv. M gon lòt ti zanmi, m ap pale w de li wi, men e poko kounye a. Ou pa wè Alain? A misye non. Ah wè Alain, nèg sa fè m yon travay papa. M te gen konfyans nan misye. Ou konprann? Misye a di l ap ban m yon ti fanm. Bagay sa yo, mwen menm m byen kontan mwen, m pa gen. Nèg la di l ap ban m, m byen kontan. Bon, nou pale pa misye, bagay sa yo, misye fè m rele fanm, fanm vin kote m, fin pale, bagay byen mache. Oh, oh. A bagay gate papa. M pran souflèt. Sa w di m la? Ah. Jan w tande a. Ah non, m konfyans nan li la. Misye pa moun non papa. Ou panse misye moun? Misye ap fè sa tou wi. Son nèg, se plis nèg m fè plis konfyans papa nan tout zanmi m genyen. Ah, nèg ou fè plis konfyans? Son nèg m kwè nan li papa. Ok, nou gen pou wè sa pi devan patnè m. M pa t ap di w sa, bon. Ah mesye nou toujou ap di yon pakèt pawòl sou nèg la. M pa konn kòman nèg yo fè ye konsa. Tout nèg yo, tou depi yo jwenn mwen yo toujou ap di yon pakèt pawòl de nèg la. Bon m pa konn sa k pase mesye. Yon pakèt pawòl bon, paske m viktim de li. E viktim m viktim de li, patnè m ki fè m di w sa. Ou gen pou wè sa pi devan. W ap wè lè sa w ap vrèman regrèt de ale papa. Ale pa moun menm menm non. Se dyab an pèsòn misye ye papa. Bon m di w monchè. Bon m te baz nèg la, m te ansanm a nèg la, vire a nèg la. Ou kwè nan sa w di a menm? Tèlman m kwè, m rekwè ankò patnè. Bon. A men si w pa vle kwè m papa. Antouka, m pral reflechi sou sa, m konnen kiyès misye ye. A ok, papa. N ap pale, n ap pale. Oh cheri, kòman w ye? Mwen byen cheri. Kòman w ye la? Byen wi. Sa k ap fèt menm? Ah, anfòm ou konnen. Sa poze? Men wi. Ou wè m rele w la, yon bagay m t ap di w wi. Ou konnen, li konn fè jalouzi non. Poukisa cheri? Ou menm jalou wi, atansyon. M konn sa. Depi m damou m jalou. Ou wè mwen m damou. M konnen tout moun sansib pou vyann yo. Ou konn sa. Sa k ap fèt menm? Ah. On nèg wi m te kwaze, m tande se yon bòs. So m te vle eksplike w bagay la, konprann? Ah, ou pa kite m pou yon bòs, se pa vre? Non, m p ap kite w. Kòman pou m kite w la? Ou konnen, l ap jere m, m ap jere w. Ou konprann sa m di w la? Oh, avèk yon bagay la, pale avè m non. On ti bagay m sot pran nan men l la. M te pote pa w pou ou ladan. E wi, sa e pou mwen w pote l? Wi, sa se pou ou wi. Konbyen ladan l la? Ah, lè w ouvè l w a wè. Lè w ouvè l w a wè. M kontan paske w panse avè m. M pa ka, oh, on nèg tankou w, kòman m pa ka pa jere w, ou konn sa? Oh, m sezi, m pa t janm panse sa, cheri. Ah, cheri, pa fè sa. Poukisa w ap manke di mèsi a la? Enben, m apresye jès la anpil, wi. Ou konnen. Ou konn Mado pou renmen w, ou konprann? M renmen w tou, cheri. Enben, m p ap tèlman rete non, paske m gon sòti pou m fè, e paske w te rele m. Enben, pita n ap wè. Yeah, n ap wè pita. W ap rele m, wi? M ap rele w, cheri. Enben, pita, cheri. Dakò, boo. Ah, wi. Ok. N ap wè? Wi, pita. Ok. Jan w di nèg sa jalou sa pitit kòman w fè jere ti mennaj la? Oh oh, ou pa konn zen? M tèlman jere misye, mwen ansent, pitit la e pou li l ye. Heyy gad on sezisman. M pa konn sa pou m fè. M ap jis rete m fè nèg la okipe l men m konnen l pa pou li. E pou lòt la. Non, ou pa, e bagay la pa ka fèt, pa ka fèt konsa non, paske ke ou pa eseye pale avèk ti mennaj la pou wè ki entansyon, paske. M poko di sa non. Ou poko di sa? Non. Eseye pran konvèsasyon ansanm avè l anvan pou konnen, pou wè ki entansyon li, kijan ou ka jere sa, paske mwen m pa fin twò pou ide pou bay yon lòt nèg okipe pitit yon lòt nèg. Si pa gen wout pa bwa nou reziye nou men se pa. M di l m bezwen l, gon bagay pou m pale ansanm avè l, men m poko di l. M pa konn fòm mwen. Ebyen sou sa cheri, nou tout moun, nou tout gen pwoblèm nou wi. Ou sonje ti mennaj m t ap di w, ou te wè m ou te mande m kòman m fè bèl konsa, epi m te di w se yon ti mennaj la. Wi. M pa nèg sa ankò non cheri. Sa k pase? Pitit, mwen menm jan w sot di w pa konn kote istwa a kòmanse, mwen menm istwa sa mwen menm se konprann m pa konprann li ditou. Paske m pa konn ki pye istwa ni tèt istwa. On bon lè, misye rele m li di m li bezwen m pou l pale ansanm avè m. Lè m al kote misye, oh oh, misye se kite misye di m nou kite. Poukisa? Jan w wè w mande m poukisa, se konsa m mande poukisa tou. Ou pa konnen. M pa konn poukisa. Kounye a, lè m ensiste pou m mande misye, paske lè misye vini, menm anbrase l pa ka anbrase m, li alèz kòmsi se kanpe byen lwen a 4 pa distans. Men m konnen w se yon bon timoun. Kisa w konnen k pase? Gon lè, pandan nou t ansanm konsa, nou te nan zòn nan, nou t ap enjoy, epi l ap di m konsa, li mande m èske m pa rekonèt yon jenòm ki rele Alen. M gen plizyè Alen ki kondisip mwen. M gen Alen ke m te travay ansanm avè yo. Mwen fè tèt mwen Alen pou tèt mwen travay pou mwen Alen, Alen de ki moun li ta vle la? Mwen di Alen, Alen, m di non ke m pa konnen. Alen de kiyès Alen l ap pale m nan epi l ap di m ke se yon patnè ki nan zòn nan, bagay sa yo, si se la. M di bon m pa konnen patnè sa. M di ki sila, kòman kòman m di sa k pase. M di Alen sa a se yon Alen ki pa jwe. Alen, m tande Alen sa vini nan zòn nan, sa Alen sa fè se mache kouche madanm. Kisa?